Anpil moun kòmanse nan pwoblèm, y ap vòlè foto yo, videyo yo sou WhatsApp, koz yo pa sekirize WhatsApp yo. Nan videyo sa a, nou pral moutre w kòman pou w fè sa, pou sekirize WhatsApp ou, pou anpeche moun vòlè videyo avèk foto w sou li. Nou fèk atenn 2000 abòne sou chanèl la, mwen vrèman rekonesan avèk nou menm ki abòne e ki toujou sipòte chanèl la. Ou menm ki poko fè sa, pa bliye pou fè sa pou ka ankouraje nou pote plis videyo. Ann ale pou n al kòmanse videyo. W ap ouvri aplikasyon WhatsApp la, epi ou prale kote ki make paramèt. Piske pa m nan an anglè, li make setting, m ap klike nan setting. Epi lè w rive nan dezyèm pati sa la, w ap chèche kote ki make privacy. Si telefòn ou an franse, l ap make confidentiality. M klike sou privacy, apre sa m ap desann anba. Lè w rive anba, si telefòn ou an franse toujou, l ap make paramèt avanse, w ap klike sou li. Pa m nan, piske se an angle li make advanced, m ap klike sou advanced. Lè w rive la, w ap seleksyone kote ki make Protect IP address and call. Se konsa pou pwoteje WhatsApp ou pou lè yo rele w nan telefòn pou yo pa kopye IP address ou pou yo fè w mal. W ap seleksyone li, jan w ka wè l nan pa m nan la ou ka wè l vè e paske mwen menm m tou seleksyone l ki fè w wè l parèt konsa. Ou menm lè w vini l ap blanch, w ap sèlman, w ap wè l konsa. Mwen menm m deja seleksyone li, epi w ap seleksyone li, epi w ap pou pwoteje IP address ou lè yo rele w nan telefòn pou yo pa fè w mal, pou yo pa kopye enfòmasyon w. Nou te kontan pote videyo a pou ou, pa bliye pou abòne nan chanèl la si w poko fè sa. Fè nou konnen ki videyo w ta renmen pou nou fè pou ou epi pou pwochen videyo a pou nou ka fè l pou ou. Mwen kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.